like you did sometimes. Tout moun ki prèske ap viv nan monn sa estrese. Yo pa malad, manje bò kote yo, yo pa ka manje, y ap panse. Akoz de maladi sa, sa pi rèd ke twazyèm gè mondyal. Pou mwen menm sa se yon twazyèm gè mondyal k ap fèt san zam. Sa vrèman tris. A sèt epòk, m sonje m te konn gen, m te konn gen vwazen ki te konn vin bwè avè m, bon kounye a gade m a yon boutèy alkòl, m pa ka jwenn yon zanmi. Sa fè tris. Sa vrèman fè tris. Baby! Wi? Gen moun ki sòti anndan kay la? Non. Non, paske m tande kòmsi yo sone sonèt la deyò a wi. Pa gen moun. Kiyès sa? Bon, moun yo tande karantèn, moun pa mache ka moun. Sa vrèman konplike. M al gade kiyès moun sa mezanmi. Ou pa soti vrèman vre, se yon kesyon de pye li ye wi. Oh non, kanpe w, kanpe w, kanpe w, kanpe w. Poukisa pa, sa k gen menm? Tankou ou menm, pwoblèm ou gen avèk karantèn nan ki fè w pa ka chita lakay ou a? Non e pa pwoblèm vwazen, sa k pase ou konnen sa fè nenpòt 5 mwa, mwa kovid 19 la fè 5 mwa la, madanm mwen malad m pa t gen chans wè l paske l pa t la. E sa k fè sa vwazen? M pase wè madanm nan pou m wè kòman l ye. Non men e pa nan moman sa pou wè pou te vin lakay mwen pou vin sone lagè m pou ap di m pou vin wè madanm mwen tann dat madanm mwen malad. Vwazen m konn sa vwazen men jodi a ou konnen m pa t la vrèman m ap ba w reyalite a ou konnen bagay yo te yon ti jan lòk m te Chapeco kounye a gon pwoblèm ki pase ak Chapeco aksidan la yon ayisyen ki touye yon venezyelyen sa k fè m vin nan men m tou di bon m pase wè w vwazen m pa konn si sa t ap deranje w m pa konnen. Non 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 nan moman karantèn nan ou pa konn sa k karantèn nan? M tande pale de karantèn nan wi se yon kesyon de pye li ye sa k fè m vini m pa wè w la non vwazen e pye non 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 kanpe w kanpe w kounye a se yon kesyon de karantèn tout moun chita lakay yo. Anben ok vwazen, anben vwazen pa gen pwoblèm. Amitye mwen menm avè w la pa ka gate. Non bon, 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 se, sa pa ka gate amitye non vwazen. Tann mwen m ap vini. Anben ok vwazen, pa gen pwoblèm. M ap tann ou vwazen. Oh, a vwazen poko janm soti. Vwazen! Oh. E vwazen nan, e pa sonèt sa w te peze a? Wi, e sonèt la m te peze, vwazen. Oh, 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 oh. Poukisa vwazen? Karantèn li ye. M ale wi vwazen. Antouka vwazen vin pale w fò m di w sa m pa ka pa di w sa. Bon dènye fwa m ap di vwazen. Wi ou mèt vini vwazen. Ah wi ok pa gen pwoblèm non. Alò ou konnen depi lontan nou pral gen 5 an depi n ap viv prèske menm kote. M konn sa vwazen. Nou byen anpil. Wi. Men maladi sa, twazyèm gè mondyal la, pa ka gate relasyon m amitye ke m gen ansanm avè w. M espere twazyèm gè mondyal sa ki fini san zam nan, l ap fini. Men pandan l ap fini an, n ap rekonsilye, n ap tounen menm jan ankò. Antoulèka, se sa m te gen pou m di w vwazen. Karantèn li ye, tout moun chita lakay ou. Lave men w, pote konsèy. Paske se konprann ou pa konprann sa k karantèn nan. Jounen jodi a, sa m fè a, se pa li m ta fè. Se pa li m ta fè. M konnen nou menm Ayisyen nou gen pwoblèm mantal. Ou ka panse mal. Non, sa pa ka mete m nan kont, vwazen. Men se akoz twazyèm gè mondyal san zam nan ki koz m antre nan relasyon sa. Se pa sa m ta fè vwazen. Ok vwazen, pa gen pwoblèm non vwazen. Ok vwazen. Mèsi pou ti.